M ap pale pastè Forge kote w ye nan Taba. Pwouve se levanjil w ap fè. E mesye mande nou, mande nou chita pale. Nou tande m site, m tande y ap di moun pa site non moun. Si m pa t sou chè, m t ap di nou yon pawòl, sa bouch nou ap fè nan non Jezi. Tout lajounen nou site, n ap site non Jezi pou nou vòlè, epi kou yo site non nou, nou chaje pwoblèm. Epi kou nou bezwen sal mwen tou, nou site non m alèz. Nou wè m jan m move? Lè yo pran non mwen, nou pran non m mete sou radyo, agoch adwat fè youn ki di se doktè Harrison li ye, pran non m fè emisyon a non, ou pa janm ka vin, ou pa janm ka vin chita avè m. Epi mwen m kou m site non nou, nou anraje, nou bezwen, nou wè, nou bezwen, nou gentan wè tout koulè. Non, e m pa di nou vòlè, m pa di nou mo. Senpleman m di nou bagay yo pa klè. Si levanjil la pa klè, pou n di l pa klè wi. Pastè Forge nan Taba. M pa konprann kisa w ap fè. M pa konn si e levanjil, m pa konn si e mache, m pa konn si e rara. Senpleman m pa konn si se yon pati politik. M pa konprann anyen. Mesye, si nou konprann mwen, m pa konprann. E, pastè Forge Taba mwen di w m pa konprann sa w ap fè a. E ban m yon limyè. Paske levanjil pa pou pèsòn. Mwen di tout jounalis, radyo, televize, ekrit vin la, vin mande m limyè. E sa rann ke gon pakèt kad k ap gaspiye. Gen de moun ki bezwen al kache, li tou jwenn tou wòch la, l antre ladan l, l al kache. E lè l rive, li jwenn ravèt. Li jwenn vye sourit, vye rat, vye koulèv, paske se yon tou wòch li ye. Gen de jan w antre nan tou wòch la, gen de jan l gen koub, ou konn bezwen sòti. Ou pa ka sòti. Non. E pou levanjil la klè.